Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur notre chaîne YouTube. Nous sommes heureux de vous retrouver pour ce point d'information. Mais avant, je vous demande de vous abonner à notre chaîne pour ne rater aucune autre vidéo. E chèn sa a, se yon chèn ki la jisteman pou kapab toujou enfòme w de tout sa k ap pase d'ici et d'ailleurs. Nou pral pale ankò yon fwa de Bianca Gauthier, men nou vini avèk yon pi bon nouvèl ke sa nou te t ap pataje dènyèman, paske jodi a, Bianca Gauthier jwenn liberasyon l. Bianca Gauthier, ki se yon jèn fanm, yon jèn demwazèl ki gen 24 lane, nèg ak zam te kidnape mèkredi 16 desanm pase a, jwenn liberasyon l soti lannuit 19 pou ouvri dimanch 20 desanm nan. E n ap raple w, nan premye negosyasyon yo, kidnapè yo te mande 150 mil dola vèt pou libere Bianca Gauthier. Toujou selon manm fanmi an, se toujou kont ranson ke yo kidnape jenn fi a, e men pwòch li pa deside jisteman bay kantite kòb yo bay pou yo kapab libere jèn demwazèl la ki se Bianca Gauthier. Toujou selon enfòmasyon an, e n ap di w ke kidnapè yo, yo lage Bianca Gauthier nan zòn Channmas la, se la yo lage l vè minwi, yo lage l epi fanmi l vin rekipere l. Jan n t ap di l semèn dènyè la, sitiyasyon peyi a trè difisil, sitou an sèt fen dane, e yon fen dane ki parèt difisil dans la mesure où kidnaping toujou kontinye ap fèt nan peyi a, e asasina kontinye ap fèt nan peyi a, e gè de gang toujou ap fèt, men gen yon pakèt viktim, e jèn timoun, e de pwofesyonèl ki ap viktim, nou sonje medsen sa yo te kidnape. Donk, peyi Dayiti nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, e de jou an jou, y ap kidnape de moun ke nou jije ki se de senp sitwayen ki ap viv nan peyi a, ki ap travay, men Leta pa ba yo sifizamman de sekirite, paske jisteman youn nan moun ki responsab pou bay sekirite se Leta. Antouka, erezman pou Bianca Gauthier ak tout fanmi l, li rive jwenn liberasyon l, li an vi, nou byen kontan pou fanmi l, men n ap mande pou otorite peyi a pran tout dispozisyon yon fason pou kapab ede fanmi yo, ede peyi a, ede machann yo, ede moun k ap sikile nan peyi a, moun ki bezwen pase desanm yo, pou yo kapab jwenn yon ti moso lapè, paske jisteman se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou n kapab gon peyi, pou lavi moun ka kontinye fèt trankilman nan peyi Dayiti. Antouka, nou kontan anpil pou fanmi Bianca Gauthier, gen anpil lòt moun ki kidnape, petèt nou pa konnen, men n ap mande pou Bondye pèmèt yo rantre lakay yo an byen, an vi. Se te yon plezi pou n te avèk ou, pou n te kapab prezante w pwen denfòmasyon sa. N ap mande w pou abone avèk chanèl YouTube la, ou p ap rate ankenn enfòmasyon. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou n te avèk ou. Bòn semèn.